M ap soti la piga nou fè kè m dezòd. Enben manman, m pa konn fè dezòd non. Leve ban m chita ou menm nan. Men sa mwen ansanm avè w la, mwen mèt chita ou toujou ap leve sou chèz la. Mami, se misye soti m pap soti la wi. Kòman w kwè l soti a? Bon, m pa kwè l soti ou di w pa kwè l soti. An bwè non, medam yo, m ap tann pou ke vin chache m. M ap wè l pati, medam yo, m ap tann li pou ke vin chache m nan pou m sipòtè. Ki medam sa ye? Medam yo. Se pa ki kote ki gen tèt chòv ak gwo koulèv yo ap wè sou laplas la? Ki koulèv sa? Nou menm granmoun sa yo nou pa janm pa konnen. Anlè a pa gen kenn bèt sovaj, pa gen kenn koulèv, li pa gen sèk elektrik la, mwen menm m ap prale. Depi yo vin chache m la m ap prale. Ebyen oke, m ap wè ki kote w ap wè l pati sa. M pa konn jwe. Bonswa. Bonswa. Men yo, wi manman, mwen t ale. Medam, kote nou prale a, Katerina p ap fon pa. Enben oke, manman, nou menm se granmoun, depi granmoun pale, e sa, e sa. Timoun chita. E sa menm grimas la rete. Ki kote mwen mèt nan M wè w move sou mwen, m ap konn se pa mwen ki manman w. Ebyen w ap bat mwen. Kote m ap la? Nou pral byen pase la wi. M ta pran ti kremas avèk yon ti biskotcho m ta manje la menm. 4000 goud m gen la baz mwen. Èske m pral flann fò m achte la tou. M pral achte yon bèl ti galon diven la. M gen 4000. 3500 que tú me diste. Yo tengo 4000. Pa pale anpil. 1000 goud, 2000, 3000. Dame 500 pesos. M gen 2000. Ay non, y eso. 1000. Kounye a se afè. M pa nan pi cho non. Mesye, banm ti plezi, si nou pa t vin pran plezi sa, nou pa t ap janm jwenn ti mas lajan sa non. Ou menm ou manke pa jwenn. Piga e lajan dyab li ye la non. Djèdjè, si se lajan dyab, li te mete lajan dyab, m ap manje kòb la, m ap manje dyab la, si m ka manje toujou, m ap manje ankò. Tapajè, tapajè, e kisa w ap di la lajan dyab? Lanmèd pou dyab la, si w pa vle kòb la, flanke m li. Ki kòb li ye la? Enben w ap vin di lajan dyab la. Monchè, ban m pase tande nou vle vin di nou la. Ban m chita. Gade kijan manzè m te konnen w te di konsa w pa t lajan sa. Fò m te fon vire pou m te gade si m pa t jwenn yon ti lajan. Plezi nou, nou gentan ap vin pale. Konsa wi, nan 13 jou yo voye m achte m jwenn 200 goud atè. Bon, m t ap mache. M t ap mache bò lakay la. Woy, sa sa ye la? Kisa li ye la? Manti! Li enpòtan anpil pou timoun yo obeyi paran yo. Lè paran w di w pa fè yon wout, obeyi l. Gade nan tèt di Katerina, li pati avèk timoun yo e men bèt sovaj manke manje yo. Timoun, aprann koute paran nou.